Pa eseye kritike ti mesye ki ale nan ona, ki al pran prè yo, ki al fè bagay, m pa konnen, m pa konn kòman rele bagay yo a. Paske nou menm polisye, nou konnen trè byen, lapolis lan gen 24 an degzistans, li pral gen 25 an degzistans. Ann konprann, èske pwoblèm lapolis la ka rezoud nan yon mwa? Èske pwoblèm lapolis la ka rezoud nan 24 è? Èske pwoblèm lapolis la ka rezoud nan 2 semèn ke yo bay komisyon an pou l vin rive sou nou an? Mete tèt nou an plas sou zepòl nou. Jan m di nou an, zannana pare pou zepina, zepina pare pou zannana. Epi pa gen wout pa bwa non, sèl wout li ye. Pa gen wout pa bwa, yon sèl wout li ye. Yon sèl wout li ye, pa gen wout pa bwa. Kenbe moral nou wo. Paske fòk nou konprann ti jwèt ènmi an. E m ap di nou sa jounen jodi a, mwen menm m gon fab ke m renmen anpil. Kote ke li di konsa ke c'est un double plaisir de tromper le trompeur. Donk sa vle di ou pral rejwenn mwen kote ke m di nou, y ap reflechi pou nou, nou menm n ap panse pou yo. Nou pa lache may nou yon segond, sispann panse pou yo pandan yo menm y ap reflechi pou nou. Kenbe moral nou wo, fè respè n. Pa vin febli la menm, pa gen febli la. Pa gen febli la. Dayè si mwen menm kòm fanm, ke sosyete peyi nou an toujou wè fanm yo tankou dè zèt ki pli vilnerab, mwen menm m santi ke m pa vilnerab. Wi, m s on fanm. M s on fanm, m nan tèt kòdinasyon SPNH la. Kenbe moral nou wo. Pa vin fè lach la. Pa gen lach la, viktwa final la se pou nou li ye. E sesi di, nou fikse yon objektif, nou konn kote ke n vle rive. 7 gen pou l mare 14, m p ap ba w manti, n ap rive nan wout la kanmenm, kèlkeswa le, l apwostòf ou la fason an, n ap rive kanmenm, pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa. Oke, fè respè nou. Konn sa nou vle. Pa kite moun k ap vin fè divizyon, divizyon renye nan mitan nou. Pa kite moun k ap vin fè divèsyon. Lè yo foure yo nan polis, ou panse se renmen yo renmen n vre? Nan 25 an yo fè yo a koupe nou nan kras avèk nan mizè. Se nan, e apre, e nan 25 an sa a, nan apiye nan kras avèk nan mizè, se nan 25 an sa a ke yo renmen nou? Mesye, leve zye n tande gade. Leve zye n pou n gade, tande. Gade byen, gade pou nou wè byen sa k pou nou, sa k pa pou nou. Epi, flatè yo. Veye anwo, veye anba, veye flatè yo. Paske flatè, flatri ou wè la, ti mesye, mesye dam, se pi gwo bagay ki genyen nan mond lan. Paske pa bliye kòbo ansanm avèk rena lan. Rena la te pi fò paske li t al twonpe kòbo a, li te di kòbo a konsa ke ou bèl, ou joli, ou pa konn si w konprann. Epi jis li te konnen objektif li se te pou l te fè kòbo a griyen dan l pou l ri akoz de flatri, de tout felisitasyon ke l t ap fè l yo. L konnen ke kòbo a te pral ri. Osito ke kòbo a ri, epi bout fwomaj la tonbe. Pandan bout fwomaj la tonbe, l tou met men sou sa, epi aprè sa l pran l ale. Paske se fwomaj la ke l te vize. Ebyen, ann itilize sa. C'est un double plaisir de tromper le trompeur. Zannana pare pou zepina, zepina pare pou zannana. E pa gen wout pa bwa, yon sèl wout li ye. Oke? Yon sèl bagay m ap di nou, met disiplin nan vi nou.